Tout vagabon. Epi, yè maten vè di kote 3 zè, m pran yon apèl ki pase ki di Kempès mouri nan komisarya Pò Sali, k ap travay kòm polisye. Epi, pran motosiklèt mwen, m monte. Lè m pase nan komisarya, m wè yon foul moun ke y ap rele m pou m gentan rive avan, m te di, tann mwen rive anvan yo mete mò a nan mòg. Lè m rive, se mwen ki mete mòg la, mete l nan mòg a madanm ni. M pa t gentan jwenn polisye ki mennen l vini an. Polisye a te gentan ale, epi mwen menm m retounen, lè m fin mete mò a nan mòg, m retounen Pò Sali, m al konnen kòman bagay yo pase. Lè m rive, mwen jwenn komisè polis Pò Sali a. Li poze, nou poze kesyon, li mande nou sa nou fè bay sa, nou pale. M poze misye kesyon, misye di m li pa t la lè fè a. M di l enben, li pa t la lè fè a, sa k pase, sa yo di l ki pase. Misye di mwen, li pa t la, yo di li, e Kempès te sou pòs la, ke kote te vin gon yon pale anpil devan komisarya, bagay sa yo, li ap refoule moun yo, li di moun yo retounen, retounen, epi bagay yo vin fini. Gen yon ekip moun ki pou fè bò legliz, gen yon ekip k ale ki pase pa dèyè, y al lakay yo. Se yon lòt moman, li wè de twa jenn gason, epi foul la retounen, retounen bagay toujou. L ap di mesye ale. Gen yon lòt polisye ki nan komisarya tou, li retounen, li di, li fè, ap eseye fè moun yo kite devan komisarya. Lè yo pa vle kite devan komisarya, polisye sa ki te nan ba, li vini, li vin pran pòz l ap fè moun yo pou l fè moun yo kite zòn nan tou. Epi li di, talè m plen tèt ou ak katouch. Li di l ap tire l. Lè l di l ap tire l, l ap tire Kempès, polisye ki fè aksyon an. Yo pa bay non polisye sa? Josier Pierre. Kounye a m di, kòmandan, yon polisye k p ap travay nan komisarya, pou l jwenn mwayen pou l vin pou l tire nèg la nan komisarya. Se yon sòt se nou k sitire misye vin asasine nèg la. Pou misye rann, pou misye di, pou li rann mwen repons la sa m di a, li ri ban mwen. Li ri ban mwen, li pa di mwen. W ap pale de kiyès kounye a la ki ri ba ou a? Komisè gouvènman, komisè polis Pò Sali a. Li pa t la, polisye sa p ap travay nan komisarya, mwen m mande kòman yo fè sitire l vin nan komisarya pou l vin tire sòlda. Men ak sa, vè ki lè l te pase konsa? Ak sa pase vè minwi, di kote minwi rive 1 è di maten. Kounye a tout, lè sa, 1 è, 1 è 2 zè, li potko janm mouri. Yo pa rele madanm ni, yo pa rele n, telefòn Kempès nan men nou. M fouye, m sipoze fò n ta jwenn telefòn madanm ni sou telefòn pou n rele l. Yo pran yon machin prive, yo mennen l nan lopital la. Yo rive lopital la, yo pa menm di A, yo pa menm di B, misye vire do l ale. Men, ki kote li pran bal la? Li pran bal la dèyè tèt li, li rann li nan fwon l. Men èske Kempès te nan pwoblèm ansanm avèk polisye sa a? Èske yo te deja nan kont oubyen yon diskisyon deja? Bon, li di m konsa, li di m polisye a, lè l vin travay, Kempès la, men yo toujou gen ti pale, ti gwo bouch, men yo toujou la pou yo mete yo la. Alafen, m pa konnen sa k pase yo, men lè l di pou l tire l la, misye Kempès di se pa yon bagay ki ka fèt. Li jwenn mwayen, li tire misye. Kidonk li te di ke l ap tire l? Li te di l ap tire l. Nan moman altèkasyon an oubyen apre, avan sa? Nan moman an. Afè ap di, li tire anlè, l ap desann zam ni epi katouch pati, tout se fo. Paske lè l nan, daprè sa yo rapòte m, li nan ti bouch louvri avèk Kempès, misye fè konnen li di, li repete a haute voix, daprè polisye responsab la, li di l ap tire Kempès. Efektivman, lè w ap gade kote Kempès pran katouch la, ki se dèyè tèt li, ki sòti pa devan nan sousi l, ou wè se te yon ak premedite. Li pran pòz li sou, epi li te nan tèt li pou l te fè egzekisyon an. Nou menm kisa n ap mande? Malgre nou konnen lajistis peyi nou pa janm rann jistis à qui la justice est due. Nou mande fòk Kempès jwenn jistis li e fòk yo pran tout dispozisyon pou yo mete misye an eta kote pou yo mete l epi swivi ki pou fèt kòmsadwa pou l fèt. Paske lanmò Kempès pa ka pase konsa. Menm si m pa t ap viv nan komisarya avèk Kempès, men temwanyaj moun Pò Sali remonte ke Kempès se pa yon moun ki te konn gen kont avèk moun, ke yo te konsidere kòm yon delenkan, kòm yon move moun. M panse se nan kad travay li, li jwenn lanmò. Li gen 3 pitit, li gen madanm, se 2 fi, yon gason, ki se 2 adolesan. Li pati, li kite yo. Jounen jodi a, se manman nou menm fanmi ki pral aranje pou nou viv, pou nou leve, nou fè edikasyon yo. E Kempès mouri a laj de 41 an. Jèn gason, avèk tout foug li.